Menm respè ou gen pou mwen an, fò w genyen l pou misye tou. Oh, Mesye Billy, bon travay m ap travay avè nou pou m pa gen respè. Wi, sa vle di ou pa gen tan. Ou tèlman pa okipe w de mwen, a chak fwa m pale avè w, se toujou menm bagay la, papa. T'as même pas pris le temps de me regarder et pour me connaître, là tu me parles si dur comme ça. T'es qui toi, Jésus? Bonjour, monsieur Mickenzie. Bonjour. Mais vous êtes qui? Moi, c'est Vava. Vava. An moun, janm bwè ti bwè mwen, li toujou ap fè. Men Billy, se vre sa m ap di w la. Kot sa w pa ka konprann la? Repran, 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 repran ti bagay. Non, m pa pran ti bagay non, Billy, se ou m vle, Billy. Mwen vle sispann plenyen, mwen soufri twòp nan lanmou.